Etabli woutin pou tibebe w la ede l santi l an sekirite epi devlope bon jan abitid k ap favorize devlopman li an bon sante. Se lè pou n chanje daypè a nounou cheri. Woutin sa yo te kòmanse depi lè Anaïka te fèk fèt. Paske gen yon orè pou aktivite chak jou yo, sa kreye yon estabilite. Sa ede tibebe w la santi li an sekirite epi li konfòtab. Abitid sa yo ka chanje tout pandan tibebe w la ap grandi. Woutin òganize sa yo gen ladan lè regilye pou manje, lè pou jwe, lè pou chanjman kouchèt, lè pou lekti, rakonte istwa ak lè pou fè syès oswa pou dòmi. Lè w ap pale ak tibebe w la pandan aktivite woutin yo, sa ede anpil nan devlopman mantal ak langaj yo, epi sa ranfòse lyen ki genyen ant moun k ap bay swen an ak tibebe a. Ann ekri lèt O. N ap fè yon wonn, n ap tounen adwat, adwat, jis nou fèmen l. Wi, konsa. Wè! Bon travay, Anaïka! Kenbe la! Ana ak Samuel pale ak Anaïka pandan repa. Bon ti ze byen gou. Wi, manje a nounou. Yo dekri jwèt ak aktivite l ap fè epi yo rakonte Anaïka jounen yo. Woutin solid sa a ede kontwole fason Anaïka dòmi epi asire li jwenn kantite repo li bezwen. Lè lòt manm fanmi yo pran swen Anaïka, yo fè yo konnen yo dwe swiv woutin sa yo paske sa ranfòse sans sekirite ak estabilite Anaïka.